pwen nan aktyalite a, òm dafè Rodolphe Jaar, youn nan gwo sispèk nan asasinay prezidan Jovenel Moïse, konparèt jodi mèkredi 26 janvye 2022 a devan yon tribinal nan Miami, Eta Florid. Mobilize yon batri davoka pou nou kapab trennen Lèzetazini douvan lajistis. Ansyen senatè Moïse Jean Charles, lidè pati politik Pitit Desalin, anonse li pral entante yon pwosè kont Lèzetazini pou sa l konsidere kòm yon vyolasyon dwa moun. Epi Larisi fè konnen li pare pou l reponn kif kif pa rapò ak menas sanksyon Etazini ak lòt peyi oksidantal ap fè devan tansyon k ap monte sou fwontyè Larisi pataje avèk peyi Ikrèn. Medam, Mesye, bonsoir depi studio 18 Lavwadlamerik nan Washington, mwen se Jacquelin Belizaire. Se yon plezi pou n avè nou jodi mèkredi 26 janvye 2022 a. Donk nou imajine nou plezi ke m te genyen pou m retwouve nou. Nou pral nan aktyalite a, yon aktyalite ki konsène peyi Dayiti. Ebyen se konparisyon nan Miami, nan yon tribinal nan Miami, bizismann ayisyen Rodolphe Jaar, youn nan gwo sispèk nan asasinay prezidan Jovenel Moïse. Nou gen avèk nou Sandra Lemaire. Sandra, kisa w ka di nou sou premyè konparisyon sa? Bienvenue Jacquelin, premièrement, et bonswa tout moun. Donk, Jaar justement parèt pèsonèlman devan tribinal lan jodi a. Li te prezan nan sal tribinal lan konparativman avèk semèn pase a, kote ke n ap raple li te parèt virtyèlman depi prizon kote li an detansyon an. Donk, sesyon jodi a, se te yon sesyon sou detansyon li. E kisa k pase? Donk, Jaar mande tribinal lan pou yo ranvwaye odisyon an pou 30 jou, yon demann ke tribinal lan akòde l, ke gouvènman ameriken an, avoka gouvènman ameriken an pa t opoze, donk li akòde. Kidonk, misye pral genyen pou l reparèt nan tribinal 25 fevriye k ap vini an a 10 è di maten pou odisyon detansyon sa a. Donk, kisa k te pase jodi a, apa de demann pou li ranvwaye pou 30 jou odisyon sa a? Enben, li te reponn kèk kesyon de baz jij lan. Jij ki te tande ka jodi a, se pa menm jij ki te tande l semèn pase a. Se yon jij ki rele Lizette Reed. Genyen, n ap raple, yon avoka gouvènman an nonmen pou Jaar k ap reprezante l, Joaquin Padilla. Poukisa? Paske li di ke li pa an mezi finansyè pou li peye pou pwòp avoka l. Donk, an atandan, avoka sa a ap reprezante misye. E pwochen odisyon an, n ap raple, se pou le 25 fevriye, kote ke li va gen pou li plede koupab ou non koupab. Sa ba li tan pou l prepare repons li fas avèk akizasyon gouvènman an. De kisa gouvènman an akize l? Yo akize l de menm bagay ke yo te akize Mario Palacios Palacios, ki se dèske li te patisipe nan yon aksyon ilisit ki te rezilte nan yon asasina oubyen lanmò yon lidè etranje andeyò Lèzetazini. Nou konnen ke zak la te planifye swadizan Ozetazini, donk Lèzetazini konsène ak sa. E lòt lan, se ke li te founi asistans materyèl pou yon konplo pou asasinen oubyen kidnape yon moun. N ap raple ke nan yon entèvyou li te bay, Jaar te bay New York Times, li te admèt ke vreman vre li te aksepte pou l founi zam avèk lojman pou moun ki te patisipe nan atak sa a. Jacquelin. Donk, pratikman, donk, demen li te gen pou l te parèt, men donk li p ap parèt ankò, donk se an fevriye. E Sandra, wi, lòt pwen nan aktyalite a, e jodi a yo te pale de Ayiti nan La Mezon Blanch, nou konnen ke w ap swiv de trè prè e sitiyasyon sa a. Di nou non, sa k di nan La Mezon Blanch sou Ayiti? Se sa. Donk, Ayiti pral trè enterese konnen ke jodi a jounalis yo poze La Mezon Blanch kesyon sou kisa l ap fè pou ede Ayiti rezoud ensekirite a. Presizeman, Premye Minis kanadyen an, Justin Trudeau, lanse apèl pou pran aksyon touswit pou rezoud ensekirite a ann Ayiti. Donk, jounalis yo mande kisa Lèzetazini ap fè sa. Men repons ke Jen Psaki bay, Li di semèn pase a, Sekretè Deta Adjwen Wendy Sherman te patisipe nan yon rankont ministeryèl Kanada te òganize pou diskite sou solisyon enklizif yo kapab anplwaye pou fè fas avèk defi ki prezante pou Ayiti avèk Ayisyen. Rankont ministeryèl la se te yon opòtinite pou lidè global yo avèk responsab yo nan wo nivo, dapre Madam Psaki, reafime angajman kominote entènasyonal la kontinye pran vizavi Ayiti nan moman peyi a ap fè fas avèk ensekirite k ap vin pi grav chak jou. Li di, N ap travay sou sa avèk otorite ayisyen epi patnè entènasyonal nou yo pou dispoze kèk lòt sistèm ameriken pou polis nasyonal Ayiti. Li pa presize egzakteman kisa, men li di ke sistèm sa yo va ranfòse operasyon anti-gang yo epi mentni lapè avèk stabilite. Li di nou reponn bezwen imanitè Ayiti yo tou. USAID bay 92 milyon dola asistans pou ane fiskal 2021 an. Donk, li di n ap travay divès fason sere sere avèk lòt lidè pou gade kijan nou ka fè fas ak bezwen imanitè peyi Dayiti, fè fas ak ensekirite a, epi aji ansanm yon fason kowòdone nan moman Ayiti ap gade vè lavni. Sa se repons ke li ba nou, Jacquelin. Ok. Mèsi Sandra. Sandra Lemaire nan 2 gran pwen ki konsène peyi Dayiti, notamman konparisyon biznisman ayisyen Rodolphe Jaar ki lye avèk asasinay prezidan Jovenel Moïse, epi jodi a ankò nan La Mezon Blanch yo te pale de Ayiti. Mèsi Sandra, epi n ap retounen nan kesyon jistis la. Depi kèk jou nou kapab wè ke Etazini ap jwe yon wòl enpòtan nan ankèt sou lanmò prezidan Jovenel Moïse la. E nou gen reyaksyon ekriven e ansyen jij ayisyen Jean Sena Fleury ki eksprime satisfaksyon n poutèt wòl Etazini ap jwe nan dosye sa. Lè m wè ke jan lajistis amerikèn enplike l nan dosye a, sa vin pran m plis espwa. Sa vin ban m plis espwa, premyèman, arestasyon ki fèt yo, e m panse ke lè yo arete Kolonbyen sa a ki te sove ann Ayiti, al Jamayik, m ap pale de Palacio Palacios, m wè ke yo ekstrade misye isit Ozetazini. Lè yo arete Rudolph Jaar, Repiblik Dominikèn, kounye a la, yo ekstrade misye isit Ozetazini. Lè yo arete John Joël Joseph, ansyen senatè la, Jamayik tou, m kwè ke misye nan pwosès pou yo ekstrade Ozetazini. Sa ban m anpil espwa. M nasyonalis. M ta byen renmen ke ankèt la se ann Ayiti ke l fèt. Men antan m nasyonalis la tou, mwen se yon moun tou, kote bagay la ye a, M wè l, m wè jistis ayisyèn nan pa ka fè ankèt la. Laprèv, apa jij denstriksyon ki sou dosye a, gade sa l remèt. Èske w panse ke ou ka mete yon dosye konsa nan men yon jij denstriksyon k ap pran kòb nan men moun anba anba, ki pou lage moun, ki pou, ou wè sa m vle di? Fò w reyalis tou. Donk se te ekriven e ansyen jij Jean Sena Fleury ki te pale avèk jounalis Erlich Dorelache depi vil Boston. E n a pral nan Pòtoprens nan peyi Dayiti, nan lòt pwen k ap domine aktyalite a konsènan peyi Dayiti. Lidè Pitit Desalin nan, ansyen senatè Moïse Jean Charles pral entante yon pwosè kont Lèzetazini, li di pou vyolasyon dwa moun. Lidè a fè anons la jodi a nan yon rankont ak laprès 24 è aprè yon ensidan kote otorite ameriken yo, daprè sa l di, te kenbe l aprè yon vwayaj nan peyi Nijerya. Nou gen yon repòtaj de korespondan nan Pòtoprens, Masiado Vilmé. Èske m te gen lajan nan valiz mwen? Non. Èske yo te mete entèdiksyon pou moun pa ale nan peyi Nijerya? Non. Èske m te gen yon seri de elèman, yon seri de pwodui nan malèt mwen ke yo entèdi antre Ozetazini? Non. Menm yon ti kafe yo ban mwen, m pa vwayaje avè l. Paske m konnen byen kòman teknik nan ye pou yo pa pyeje m. Lidè pati politik Pitit Desalin nan, ansyen senatè Moïse Jean Charles ki t ap drese bilan vwayaj li nan peyi Nijerya, kalifye aksyon li di otorite amerikèn yo fè sou li kòm yon zak vyolasyon dwa moun. Lèzetazini se papa demokrasi. Men, lè w pran yon materyèl, ou mande pou m foure l nan bouch mwen, m pa vle. Ou kenbe men m. Ou bloke pye m. Ou ouvri bouch mwen. Ou foure materyèl la nan bouch mwen. An de volonte m. Lè w pran m, ou mete m chita nan chanm fwad. pou w ap poze m kesyon, w ap entèwoje m 4 è edmi de lapremidi pou rive minwi 15. Èske sa pou respekte dwa moun? Kisa ki mal nou voye m zòt fè pou yo fè m tout bagay sa yo? Ansyen kandida pou pòs prezidan prevwa pote plent kont otorite amerikèn yo pa rapò ak arestasyon li nan peyi Etazini. Nou pral pran wout lajistis pou nou fè limyè. Fòk Lèzetazini di kisa l repwoche Moïse Jean Charles. Nou pral pran wout lajistis pou m defann dwa m, pou m defann diyite pèp ayisyen an. Paske sa k pase an, se yon bagay ki atenn diyite nou kòm pèp. Sa k pase Ozetazini an, se yon gout dlo ki te manke, yo ajoute l nan vaz lan, ki pral ranvèse vaz la. M pa yon avoka, m pa fè dwa entènasyonal, men m mobilize yon ekip avoka, dyaspora gentan kontakte yon pakèt avoka pou yo ede nou antre nan demach sa a. Apremidi ap gen yon reyinyon avèk yon pakèt avoka pou pran inisyativ sa a. Fwa, lidè pati politik Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, di l ap reponn ak envitasyon Sena ayisyen an fè l sou dosye sa a. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik. Mèsi Masiado. Malerezman nou pa gen mwayen pou nou verifye nan lòt sous deklarasyon ansyen senatè Moïse Jean Charles nan kontak ke nou pran avèk otorite amerikèn yo. Yo jis fè nou konnen ke gen plizyè rezon ki kapab fè otorite amerikèn yo anpeche on moun antre sou teritwa ameriken san yo pa spesifye sou ka Moïse Jean Charles la. Sandra Lemaire te pran kontak avèk Border Patrol, nou toujou rete an kontak avè yo, yo menm ka va di nou plis sou ensidan sa. Aktyalite politik la nan peyi Dayiti, lidè ini an lan, Clarens Renois mande Premye Minis Ariel Henry pou l rapousuiv demach ki vize rezoud kriz politik la ant diferan siyatè akò politik yo, yon repòtaj Renan Toussaint depi Pòtoprens. Nous avons dit que nous voulons le dialogue, un dialogue permanent, un dialogue structuré pour arriver à une solution de la crise haïtienne. Premye minis Ariel Henry ki te devan senatè an fonksyon yo. An tèm de reyaksyon, lidè pati politik Inyon Nasyonal pou Entegrasyon ak Rekonsilyasyon, UNIR, Clarens Renois, nan yon konferans pou laprès mèkredi 26 janvye 2022 an, salye rankont chèf primati an ak senatè yo ki vize rezoud kriz politik lan. Se yon pa dans la bonne direction ke prezidan Sena a, ansanm senatè yo resevwa, li di yo diskite. Mentnan nou mande mesye Ariel Henry pou l fè yon dezyèm pa. Lòske Montana, gwoup Louisiane, ki diri, ki dezinye dirijan pa yo, yo menm yo chwazi, enben mesye Ariel Henry gen pou responsabilite pou l rankontre moun sa yo, diskite avèk yo pou nou evite ke 7 fevriye a pa yon jou tèt anba. Donk, rankontre yo, diskite avèk yo. Pou nou, se la solisyon an ye. E fòme yon gouvèneman de kowalisyon pou ke nou ale tou dwat vè la lejitimite ki pou mennen nou nan retou a lòd konstitisyonèl. Lejitimite a vle di ke Ayisyen, Ayisyèn yo kapab chwazi de dirijan a tou lè nivo pou vin dirije peyi a, pou nou soti nan pwovizwa e nan tranzitwa. Clarens Renois di li pa posib pou Ayisyen pa ka antann yo antre yo. Paske, mezanmi, li pa nòmal ke depi 30 an, nou pa janm ka òganize yon pasasyon pasifik de pouvwa nan peyi a. Li pa nòmal ke pou Ayisyen pa kab chita avèk Ayisyen pou yo pale, pou yo jwenn konpwomi. Tandiske, gen de peyi tankou Chili, la Repiblik Dominikèn oubyen lè Filipin ki te konn diktati menm jan avèk nou, peyi sa jodi a, yo stab politikman e ekonomikman yo pwospè. Premye minis Ariel Henry, pandan l te nan rankont ak senatè yo anonse se sèl nan eleksyon pou yon moun ale pou l vin prezidan kontrèman ak demach siyatè akò Montana a. Clarens Renois kwè fòk pwoblèm ensekirite an rezoud epi pou peyi Dayiti kapab pran wout elektoral. Fò yo retabli sekirite nan peyi a. Fò gen yon klima, yon anbyans ki pèmèt ke moun ka sòti, ke kandida ka al fè kanpay tout kote e ke elektè ka al vote san kè kase. Si nou pa fè eleksyon, sa k pral pase? N ap kontinye goumen pou chak moun vle pran pouvwa a, pou chak moun nonmen prezidan pa yo. Nou nan UNIR, nou pa nan nonmen prezidan nou menm. Nou pa nan nonmen premye minis apa. Moun ki gen responsabilite jodi a pou gen peyi a nan men l, se mesye Ariel Henry. Ke fas a listwa, li pran responsabilite li, li met sekirite nan peyi a, li bay dat pou eleksyon òganize kòrèkteman pou moun ki eli a al chita sou pouvwa a, nan palè nasyonal, nan palman an, nan komin yo, nan seksyon kominal yo. Anpil obsèvatè atann yo aske tout aktè kle nan peyi Dayiti mete tèt yo ansanm pou rezoud pwoblèm sosyo-politik ak ekonomik la. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Mèsi Renan Toussaint. E lòt gwo aktè sou sèn politik la e nan sitiyasyon sa a, se prezidan tirè Sena Joseph Lambert ki li menm ankouraje Premye Minis Ariel Henry pou l pran desizyon apwopriye pou rezoud ansanm pwoblèm peyi a ap konfwonte jounen jodi a. M ap ankouraje vivman ke Premye Minis lan, le Sénat de la République, nou ankouraje e pran inisyativ de rapwochman de l'ensemble de pòl politik k ap pran inisyativ pou nou arive a ce juste équilibre nécessaire pou nou kapab retounen vers la paix nécessaire, la sérénité nécessaire pou angaje nasyon an nan yon dinamik vrèman akseptab pou nou kapab mete sa pou nou mete an plas kòm enfrastrikti oubyen estrikti ki pou kondwi nou nan eleksyon. Mwen se mon vœu oubyen on vœu petèt oubyen on sijesyon ke m fè, e ke ansanm senatè yo gen dwa toujou pataje, men cette précipitation à aller vite, Premye Minis, je vous assure, e m di l la, l'histoire retiendra ke nou p ap rive lwen avè l. Nan jan yo rele l la, n ap pale de senatè Joseph Lambert. E ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC, w ap swiv yon pwogram an lang kreyòl ayisyen nan entènasyonal la. Enben, se toujou sitiyasyon an toujou rete konplike sou fwontyè Ikrèn pataje avèk Larisi. Se konsa Larisi li menm, li pa ekate posiblite pou l reponn kif kif si Etazini ak lòt pwisans oksidantal yo ta pran sanksyon kont Prezidan Vladimir Putin sizoka sòlda ris yo ta anvayi Ikrèn. Jean Robert Philippe ap swiv de trè prè pou nou sitiyasyon sa a ki, Jean Robert, ki de pli zan pli konplike. Wi Jacquelin, e m ap swete w bon retou, e paske sa fè lontan nou pa wè w. E wi, se tansyon an li ogmante vrèman, l ap ogmante, men kounye a se yon tansyon, se sa n rele yon lese frape vèbal, kote ke chak pati yo youn ap voye toya sou lòt la. Larisi, antretan, l ape ogmante prezans li sou fwontyè Ikrèn nan, pandan ke l'OTAN e Etazini yo menm yo menase pou yo pran sanksyon e menm prepare sanksyon sevè menm si Larisi ta oze atake Ikrèn. Yon dosye ki vrèman konplike si n konprann byen deklarasyon chak pati yo ap fè sou kesyon sila a. Вы знаете, что президент традиционно проводит встречи и с итальянцами, бизнесменами, и с французами, и с немцами. Pòtpawòl Kremlen an, Dmitry Peskov, deklare bay jounalis yo, sanksyon konsa ke Etazini ta pran kont lidè Kremlen an p ap politikman yon doulè, men kapab destriktif. There will be enormous consequences if he were to go in and invade, as he could, the entire country. Prezidan Joe Biden, ki t ap pale madi 25 janvye a avèk jounalis yo, te lanse avètisman pou di ap gen konsekans grav e enòm pou Prezidan Putin, tankou sanksyon pèsonèl sou lidè Kremlen an si l ta mande 127 mil sòlda li gen sou fwontyè a Ikrèn nan atake Ikrèn, yon envazyon si l ta fèt ta kapab pi gwo envazyon ki janm fèt depi Dezyèm Gè Mondyal la e ki kapab chanje mond lan. But we have a sacred obligation, Article 5 obligation to our NATO allies, and that if in fact he continued to build up and or Prezidan Joe Biden deklare Etazini gen yon obligasyon sakre pou l pote asistans bay alye l'OTAN yo ki anba menas. Sepandan, n ap raple Ikrèn pa yon manm l'OTAN menm si l ap chache entegre alyans militè a. Prezidan Joe Biden souliyen okenn pami 8,500 sòlda Etazini mete an eta dalèt maksimòm yo semèn sa a p ap antre sou teritwa Ikrèn nan e yo p ap deplwaye non plis nan yon operasyon l'OTAN. Prezidan Putin fè konnen li pa gen entansyon anvayi Ikrèn, men li konsidere ekspansyon l'OTAN ann Ewòp de Lès la kòm yon menas pou peyi l. Minis afè etranjè ris la, Sergei Lavrov, deklare bay palmantè yo jodi mèkredi a si loksidan kontinye kous agresiv li a, Moskou ap pran mezi nesesè pou reponn kif kif. Efò pou rezoud kriz la diplomatikman gen ladan l chita pale ki te dewoule semèn pase a ant Etazini, Larisi, l'OTAN ak Òganizasyon pou Sekirite ak Kowoperasyon Ewopeyen an. Prezidan franse a, Emmanuel Macron, deklare yè madi a li pral chache klarifye entansyon Larisi pandan yon konvèsasyon telefonik li gen pou l fè avèk Prezidan Putin vandredi 28 janvye a. C'est dans ce contexte et avec la même volonté, exigeante mais lucide, que j'aurai un échange vendredi matin avec le président Poutine. Ce n'est pas un déplacement, c'est un échange téléphonique. Larisi konsidere kòm yon menas posibilite pou peyi ansyen Inyon Sovyetik yo ta fè pati l'OTAN pandan ke l mande pou alyans lan pa aksepte Ikrèn kòm manm. Lidè peyi sa yo fè konnen yo pap bay Larisi pouvwa veto pou l deside ki peyi ki dwe manm alyans militè 30 manm nan ki te fonde pou l te kanpe fas ak Inyon Sovyetik aprè Dezyèm Gè Mondyal la. Jobert Philippe, Washington. Mèsi, mèsi Jean Robert Philippe, ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC, w ap swiv yon pwogram an lang kreyòl ayisyen. Ou konnen leson an deja, mete mas ou, m ap mete pa m, konsa mas mwen ap pwoteje w, mas ou ap pwoteje m. Mask mwen pwoteje w. Mask ou pwoteje m. An nou youn pwoteje lòt. Ann fè koukouwouj dèyè kowonaviris la ki kontinye ap fè dega nan mond lan. Atansyon pa kapon. Granmoun pa jwe. Mèt kò, veye kò. Atansyon pa kapon, mèt kò, veye kò, granmoun pa jwe. An palan de kowonaviris, gen chèchè nan Sant Kontwòl ak Prevansyon Maladi, CDC, Ozetazini di gen mwens ka maladi grav ke varyan Omicron kowonaviris la lakòz malgre li atrapan anpil. Marie-Luce Pierre. Daprè yon etid ki parèt semèn sa a, Ajans Sante Federal la, CDC, montre kantite pasyan yo admèt nan swen entansif nan lopital ant 19 desanm ak 15 janvye, peryòd kote Omicron te bay plis frap yo, te gen apeprè 26 pousan mwens ka maladi pase lè varyan Delta a t ap vale teren, e 29 pousan mwens ka pase tout ka enfeksyon kovid 19 ke peyi a te konte ane pase pandan sezon ivè a. Etid CDC a jwenn ke pasyan ki enfekte ak viris la te konn rete lopital an mwayèn 5,5 jou pandan peryòd Omicron nan, konpare a 7,6 jou lè Delta t ap vale teren e apeprè 8 jou lè ka enfeksyon yo te monte wo nan sezon ivè pase. Chèchè yo di gen plizyè faktè ki lakoz gen mwens ka maladi grav kovid 19 la pandan ogmantasyon Omicron nan. Pami yo gen yon gwo kantite Ameriken ki vaksinen e ki resevwa vaksen booster, ansanm ak plis moun ki gen pwoteksyon paske yo te gen enfeksyon an deja. Men, varyan Omicron nan pwovoke yon kantite rekò enfeksyon ak ka moun ki entène lopital chak jou nan Etazini, sa ki pouse anpil sistèm lopital rive nan limit kapasite yo, pandan gen an mwayèn 2,000 ka mòtalite oubyen plis pa jou. De nouvo etid revele ki moun ki ka gen plis chans pou yo soufri avèk pwoblèm ke enfeksyon kovid 19 ap kite sou yo pou lontan, yon kondisyon ke yo rele long covid. Pandanstan, chèchè yo ap kenbe je yo louvri sou yon nouvo varyan Omicron nan ke yo detekte kounyela a nan plis pase 40 peyi. Marie Luce Pierre, Lavwadlamerik. Mèsi Marie Luce Pierre. Yon kout pye nan Amerik Latin nan, o Meksik, responsab yo tonbe sou yon nouvo manèv samdi ki sot pase la, kote ke yo itilize fo anbilans, fo anbilans, yon fo anbilans ki chaje avèk 28 migran nikaragweyen, pami yo 9 timoun ki pa gen moun avè yo. Minis depatman enteryè meksiken an deklare fo anbilans sa a te gen fo logo yon rezo lopital gouvènman. Lapolis mete men sou machin nan nan eta Osaka, sou kot Pasifik la. Enstiti Nasyonal Migrasyon an presize chofè a ki t ap fè tèt li pase pou yon travayè lasante twouve l kounye a an detansyon. Moun k ap fè trafik imigran yo o Meksik eseye anpil fwa fè migran yo pase nan bis oswa nan kamyon machandiz, e kamyon sa yo byen souvan genyen logo antrepriz tout moun konnen yon fason pou yo evite kontwol. N a pral kounye a nan Amerik di Sid, pi presizeman nan Chili, kote ke, enben, Ayisyen manifeste nan yon vil chilyèn pou mande jistis an favè pitit yon Ayisyen ki mouri nwaye nan yon pisin minisipal. Detay ak jounalis John Caniglia. Anpil manifestan te pran lari nan dat 23 janvye 2022 sila sou plas dam ki Likouda, komin ki rankontre li nan nò Santiago. Kòmkwa pou te mande jistis pou Emmaüs Louis, yon timoun de 6 lane dorijin ayisyèn ki te pèdi lavi li nan lane 2020 nan pisin komin nan. Men jodi a, men tout an e sèl mwen k pou kò m, men ak fòs kouraj mwen fèmen pisin nan. M pa vle ouvè pisin nan san jistis la pa fèt. Se te nan kad yon pwomnad lekòl li te òganize pou elèv. Evènman trajik sa lage tristès nan kè paran ti jèn viktim nan, paske yo kwè responsab etablisman skolè a te komèt gwo neglijans nan travay pou voye zye sou elèv yo kòmsadwa. Sa fè 2 zan depi manman ak papa Emmaüs ap mande jistis, paske yo pa ta swete lòt paran nan Chili viv lanfè y ap viv nan moman sila. Lavwadlamerik te kwaze ak papa viktim lan ki esplike sa l bezwen nan moman. Menm k ap tande m la a, si nou gon, si nou gen kontak yon avoka entènasyonal, paske gen paran la ki gen pitit yo k pèdi depi 20 an. Mwen m pa gen pwoblèm pou m fè 70 an non, paske se rezon viv mwen, lit sa a pou pitit mwen an. Se rezon viv mwen, paske m pa nenpòt Ayisyen. An menm tan tou, nou te pran kontak ak defansè dwa timoun nan Chili, Madam Viviana Valdivia ak tout ekip li, k ap mande jistis pou tout gwoup li reprezante nan peyi Sid Amerik lan. La idea de esta agrupación es apoyar a los padres y madres de niños que han sido vulnerados. Ide nou se ede paran ki viktim nan jan de neglijans sa yo. Nan ka sa, jodi a nou nan Kilikouda, pandan n ap akonpaye paran Emmaüs, yon timoun yo jwenn ki pèdi lavi li nan pisin leta komin lan, nan yon pwomnad yo t ap fè nan lekòl li. Demen ap fè deja 2 lane, e de sela, responsab yo poko janm reponn. Nou la jodi a pou egzije jistis. Paran, jounen jodi a, ki gen yon timoun nan lekòl oubyen k ap patisipe nan kèlkeswa aktivite a, li rekòmande pou egzije plis enfòmasyon sou sa ki gen a wè avèk sekirite, swa sou espas lan oubyen nan aktivite timoun sa ap gen pou l reyalize. Justicia para Emmaus. Se te John Caniglia, depi Santiago du Chili, pou Lavwadlamerik. Mèsi John, e kounye a nou pral travèse nan peyi Lafrans avèk jounalis Francklin Edouard Djedems ki li menm te nan yon tounaj film jounalis, e pa jounalis, e sineyas Jimmy Jean-Louis.